Pa rapò anpil kesyon mwen jwenn moun poze m, jodi a mwen deside reponn nou nan yon videyo. Yo toujou mande m kòman ou kapab telechaje videyo sou AliExpress pou yo fè piblisite pou biznis yo. Ebyen nan videyo jodi a mwen vin reponn nou, mwen vin moutre nou kòman nou kapab fè sa byen rapid san ke nou pa telechaje okenn ekstansyon, san ke nou pa bezwen okenn aplikasyon. Si w twouve kontni sa pral enterese w, enstale w byen pou w al aprann ansanm avè m. Bonjou tout moun e bonswa tout moun e byenveni sou chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDD. Kote sou chanèl sa dèke depi ou la ou batize pou konn anpil bagay sou entènèt. San n pa fè anpil pale anpil, ann pase nan videyo a byen rapid. Jan ke mwen te deja di nou nan entwodiksyon an, mwen vin moutre nou kòman nou kap fè sa dirèkteman nan AliExpress san ke nou pa bezwen telechaje okenn aplikasyon. Premyèman, nou pral chache yon pwodwi kote pwodwi sa ap gen yon videyo. Donk, nou ap chache pwodwi, n ap chache, n ap chache, ban m gade m wè pwodwi sa. An pasan, si w se yon moun ki ta renmen konn kijan w ka jwenn yon bon founisè nan AliExpress, ou ka gade nan ti i ki anlè a kote mwen te fè yon videyo, mwen te pale kòman ou kapab jwenn li, mwen te moutre tout bagay yo, kòman yon moun ka jwenn yon bon founisè nan AliExpress. Ok, n ap chache yon videyo, yon pwodwi nou renmen. N ap chache, n ap chache. Jiska prezan n poko wè, ann gade m wè pwodwi sa. Ok, tankou n ap gade pou nou wè la, nou wè pwodwi sa gen yon videyo ladan. Ok, si tankou n ap play videyo a pou nou wè yon ti kal ladan. Bon bagay. Oh, videyo a vrèman move. Kounya la, pou nou telechaje li, kisa nou pral fè? Nou prale dirèkteman nan link lan ki anlè a la. N ap gade anlè a la, n ap gade link lan ki anlè a la. Kounya la, nou prale kote ki make aliexpress.com, epi nou wè slash, epi nou wè ITM, ITEM. Kisa nou pral fè? Nou prale dèyè M nan. Nou prale dèyè M nan, n ap efase M nan, n ap efase E a, n ap efase T a. Kounya la, li rete aliexpress.com/i. Epi kounya n ap peze Enter. Tout sa mwen di yo, se pou moun ki sou konpitè. Ok, lè nou fin peze Enter, n ap gade la. Epi nou wè videyo a vin parèt dirèkteman nan nòmal li konsa. Nou gade, si nou gade pi ba toujou, nou gen dwa jwenn plis videyo, men se kòm se videyo sa nou pral telechaje. Men videyo a, epi lè nou gade, nou replay li ankò, n ap wè sa se menm videyo a. Pou nou telechaje l, kisa nou pral fè? Nou prale nan 3 ti pwen sa yo. Nou ka al nan 3 ti pwen sa yo, nou gade pou nou wè si yo pa ban nou aksè pou nou telechaje l dirèkteman ladan. Kounye a la, n ap met kisè a nan mitan videyo a, epi n ap fè kontwòl dwat. Lè nou fin fè kontwòl dwat, n ap wè kote ki make Guardar video. Si tankou ou pa sou espanyòl, m panse li ka make télécharger video oubyen download video. W ap klike sou li. Lè ke ou fin klike sou li, yo pral ba ou nan ki, anfèt, nan ki kote ou pral mete videyo a. Tankou mwen menm, m pral mete l nan kontni kote mwen mete pou videyo yo. Chanèl la, anfèt, nan kalpeta mwen mete pou m fè videyo pou chanèl la. Epi n ap gade pou n wè la, mwen guardar. Lè nou fin guardar, dirèkteman li ale nan carpeta nou byen rapid. N a gade videyo a gentan telechaje la, san ke mwen pa telechaje okenn aplikasyon. Se konsa ou kapab telechaje yon videyo sou AliExpress kote ke ou pral ka fè piblisite pou biznis ou sou Facebook, oubyen sou Instagram, oubyen sou Google. Si w te twouve kontni sa enterese w, pa gen anyen pou w fè, se jis pataje videyo a, lage yon bon like nan videyo sa, se sèl fason ou kapab ede mwen lè ke ou pataje, ou like videyo a. E si w potko abòne ak chanèl la, fè sa kounye a nan fason pou n rete konekte avèk chanèl la e nenpòt kontni mwen lage pou nou kapab jwenn li. San n pa fè anpil pale anpil, m ap di nou yon gran mèsi avèk ou menm espesyalman ki rive nan fen videyo a, konnen ou vrèman espesyal pou chanèl sa. Kanta pou mwen menm, se moman pa m nan ki rive, m ap di nou babay. N ap kwaze ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDD.